Se sa m te kapab di an éthique du droit, un grand mal dans un petit bien. Paske menm yon byen ou fè kapab gen yon mal ladan l, e vice versa. Men mal ak byen se de bagay ki pa ka ekilibre. Donk, sa si se pa t misye ki t ap fè l, m te ka bat bravo pou li. Ou te mèt fè yon mal, 150 byen p ap ka repare l. E se purman aksyon yon pèp manipile, yon pèp babar ki pou ap pran lajan nan men l. E menm si l t ap ban m 150 mil pa jou, m pa t ap bezwen l mwen menm, paske l gentan fè peyi an le plus grand des maux. Sa demoutre m ke asasina, kidnaping, vòl, se de fè ki nòmalize nan yon peyi. E jounen jodi a, yon moun k ap viv nan katye kote bandi okipe yo, ou otomatikman vin oblije aksepte ak tout sa bandi ap fè, malgre tout mal ki ap fè peyi an. Ou oblije otomatikman dakò e ou pa ka pote kritik kont sa.